Ou wè gen de gwo, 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 gwo bagay ou wè k rive w, ki ta sipoze dezonore w. Epi w wè w gon mari bò kote w, ou gon nèg bò kote w. Nèg lan pa chwazi vire do l ale. Malgre tout sa moun ap di, nèg lan chwazi rete bò kote w. Sa pa yon garanti non pou ou. Sa jis pwouve w ke nèg lan yon ti jan pi rezistan, epi nèg lan tou pwouve w atachman ke l gen pou ou. E non sèlman tou, li pa fè l pou ou, li fè l pou tèt li. Paske si l al reyaji, se li k ap pi lèd nan istwa a. Donk li oblije asime e li oblije montre ke l kanpe nan kan ou. Ou konnen, ou ka just fè yon ti senp bagay apre sa ki ensignifyan, epi nèg la just kite w pou sa. Paske w wè, se tankou yon dwèt ki sou yon gachèt aktyèlman la. Paske si w al pran sa pou yon chèk an blan, kounye a la pou w al ouvè kò w, ou pa behave, w ap fè yon seri de bagay, ou pral pèdi nèg la pou yon senp ti bagay ensignifyan ki san valè, ki pa gen okenn enpòtans. W ap sezi wè sa, pou senp ti bagay nèg la just vire l kite w e l p ap tounen non. Paske ou wè chak bagay ki pase, moun nan pa bliye. Se just yon gout ki ajoute nan vaz lan. E gen de gout, se pa gout yo ye, se yon so. Se yon so dlo k lage nan vaz lan. Donk vaz lan ap ranpli peti a peti. Donk lè jan de bagay sa yo rive, pa pran l kòm granted. Pito try to behave. Ou wè si w t yon pye deyò, yon pye anndan, mete tou de pye w anndan. E fèmen l kounye a. Ok? Si gen de bagay ou te konn fè, ranje kò w, ranje chita w, ranje koze w, pou gon seri de bagay ki pa rive w. Wè, se tankou yon dwèt ki sou yon gachèt. A nenpòt ki moman l ka annik prese sou trigger a epi l tire. Epi w viktim. Be careful. Be careful. Gen de bagay lè nou fè mari nou padone nou, mari nou deside fè wout la avè nou. Kounye a l pral swiv ou. Menm lè w pa rann ou kont, menm lè n alèz. Men bagay yo p ap menm jan. Pran men w. Paske a nenpòt ti bagay, nenpòt senp ti bagay ap fè w pèdi nèg la. Pa pran l kòm yon chèk an blan, pa pran l kòm granted. Now behave. Chak lè w fè yon gwo, gwo, gwo dega nan relasyon w, epi mari w chwazi padone w, nèg w avè l la chwazi padone w, li just ba w yon okazyon pou w rekòmanse, pou w behave more. Si w renmen nèg la, alò si w vle rete avèk li, pou yon seri de bagay pou w pa fè, paske kèlkeswa ti senp bagay, ou pral di, bon, m te fè l, li pa t renmen m vre, bon, m te fè l gwosè sa, l te rete, epi. Because chak jou yon gout ajoute nan vaz la.